Ou pa fè levanjil sou blòf. You're not fake Christian. Ou pa fè levanjil on pye anndan, on pye You're deyò. not one foot in and one foot out. Ou pa fè levanjil avèk mari moun anba bra w. You're not doing a Christian with people's Ou pa husbands fè under your arms. levanjil pandan w ap vòlò lajan You don't moun. be a Christian while you're stealing Ou people's pa fè money. levanjil pandan w ap bay moun manti. You're not a Christian while you're lying. Ou pa fè levanjil pandan w blofè. You are not doing a Christian life while Ah, you're èske w tande sa m ap di a? Do you hear what I'm saying? Gon pwisans lè l vin nan lavi w. There's a power that comes into your life. Li pete chenn pònografi. It breaks the chains of pornography. M di, ah, e pa mwen nou kwè la. M di, gon pwisans lè l vini, li pete chenn pònografi. I say there's a power that comes on you, it breaks the chain of pornography. Ou konn pwisans sa kòman l rele? You know what that power is called? La puissance de la sanctification. The power of sanctification. La puissance de la sanctification. The power of sanctification. Lè l vin nan lavi w, When it comes in your li fè w mennen yon vi ki dwat It makes you live e yon vi ki pwòp devan Bondye. E m deklare pandan 40 jou sa, se pou la puissance de la sanctification manifeste nan lavi w. Au nom de Jésus de Nazareth.